Mwen m te di w piga w, piga w, piga w vin kay mwen, paske mwen m pa bezwen bwa boule tankou w. Kanpe la. Ou wè la a? A vle di, m pase nan kazèk, m pase nan veterinè, m pa janm konnen, m pa janm tande anyen de. Non, e pa la ou pou ale, granmoun. Cheri, fò nou mete yon pisin lakay la. Aprè nou fin fè. Li t ap bon vre wi, bebe. Nou mete lè chalè, ou konnen chalè a rèd. Wi, bebe. Cheri. Mwen, an jwètman, m pa wè ti nonm ki toujou ap anmède pitit fi nou an, Claudia. Pase m wè Claudia ap ba tèt li pwoblèm. Genlè misye gen kèk bagay ki pase l, ti bwa boule sa. Ebyen, genlè lè lòt patnè a te vini an, m te mal resevwa l. Genlè sa misye t ap di a, genlè son bagay. Mon cheri, m toujou wè w ap bay misye bon jan. Mwen, m pa vle wè. Ap di yon pawòl, ou menm tou e granmoun lontan yo, ou ka konn pawòl sa. E ann ale nan, nou prale nan pye, nou pral nan pye mòn pou nou konn sa. M pa konnen bagay sa yo non Flako. Nou pral lakay yon ougan pou m pi klè avè w, pou nou konn sa k ap pase Maykit. Si tout lè sa nou pa janm wè Maykit, ou. Eskize mwen pou tan, pou reta m pran. Cheri, M pap ka rete non. Sa k fè sa? Granmoun nan ap pale anpil nan tèt mwen. Kijan pale anpil la? Ah, l ap pale anpil nan tèt mwen, w ap oblije ale paske l pral vin kote mwen. Li konnen m la? M pa konnen, li pral vin la kounya m vle soti paske m pa vle Ok, pa gen pwoblèm cheri. pou m nan pwoblèm avèk li. Men. Gate sanm wi, wè nap pale an zanmi, ou pa ka dim konsa lè w wè ti mèdam yo nan lari, èske ti mèdam yo se yon moun ou menm ou se yon moun? Wap viv avèk sa Bondye ba ou, mèdam yo ap viv avèk sa Bondye ba ou, èske pou men nou te gad dwèt mwen pou wè? Wi, tout pa menm longè. Ou pa ka wè, ou tou banm repons lan la. Sa ou bay fout tire kaka wi. Woule! Woule, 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 woule toujou, woule, retounen ankò! Konbyen fwa m di w te gen yon pwen vin anndan kay mwen, konbyen fwa? Vakabon! Vin ba yo, m ap pize malpwòpte a la non, vin, vin, vin! Apati de jodi a, setè diswa pa gen dwa pran w nan lari. Si setè diswa pran w nan lari, wè, m ap. Oh, w ap atake tèt mwen. Si w pa t grand sè m, e mwen kwè sa m ta fè w wi. Enben, fè sa w vle fè a non. Paske w pi gran pase m ki fè m pa e wonte wè m lan. Non, ou ka fè l, ou ka fè l, vin fè l! Gade, gade san. Dat m pa wè misye mesye, jodi a m resi vin lakay misye fòk m ta jwenn misye. Eeeee Flako! Flako! Kijan kò a ye menm? Non, nan tan sa moun pa pran lanmen. Kòman kò a ye la? Anben nèg la wi. Flako? Flako, Flako. Toujou Flako. Kouman, w ap rantre? M ap rantre. Anben rantre non. Anben, ou konnen, tonton va ret anba, san gwo. Mezanmi, m wè nou, m wè tout bagay chanje, mezanmi, m sezi wi. Wi, wi. Ah, Mikey t ap pale m de kay sa vre wi. Wi. Sa vle di nou itilize tou de kay yo yon sèl kou. Granmoun, di m kòman bagay yo ye menm non. Flako Betawen, se jan m di w la. M pa gen ni rele, ni reponn. Wi, granmoun. Se sèl Maykit la m te genyen ki te konn la avè mwen. Lè l fè moso manje, li bay mwen kichòy. Men jounen jodi a, m ap viv la m pou kò mwen. M santi m gen yon estrès. Èske w byen tande mwen? Sa vle di, m pase nan kazèk, m pase nan veterinè, m pa janm konnen, m pa janm tande anyen de yo. Non, e pa la ou pou ale granmoun. Kazèk a veterinè a, e pa la. W ap pase nan yon stasyon radyo. Non, m pa gen radyo. Non, e pa la granmoun. Lè m di w stasyon radyo, w prale nan yon pòs kote ki gen radyo kòmsi e. Kote y ap vann radyo yo? Non. Sa vle di kote gen kòmsi gen sa k rele animatè k ap anime yon emisyon oubyen yon lòt bagay. Kote gen nou yo nan sal nouvèl. Ah, ok. Ou prale, w ap fè anons lan pase. Epi, konsa tou, epi si gen, si se kèk bagay ki rive Maykit, e paske m ap rele, m gen prè de 4 jou m ap rele misye nan telefòn, m pa ka jwenn li. Men Flakon, tande, m pa ka sipòte vre non, m pa kapab. Se sa k fè m oblije vin la, m di. Mwen m te di w piga w, piga w, piga w vin kay mwen, paske mwen m pa bezwen bwa boule tankou w. Kanpe la. Wè la a, m pral mare w. Non, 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 sa m fè m ap peye. Se byen m fè pou pitit ou a. Ou pral gentan konnen byen m pa wè byen mwen menm, m pa bezwen w. M te di w non pinga w vin. Jodi a ou pran nan 3 la, fanm nan pa la. Lè m pa la. Konnen w pa konnen sa m gen ki bon pou pitit fi w la. Ou vin la jan w vle. Ou wè la a? Ou wè la a? E la m pral fann. Kèt, Maykit pa ka zanmi m konsa, pou m ap rele l m pa wè l, epi pou m ap pran je gade pou m pa vin wè. Èske se yon pwoblèm li genyen lakay li? Pou m vin la epi w ap di m konsa. Flako, se kounye a m wè. Oparavan Maykit te konn ap di mwen, ni ou menm, ni Jean Evens, se de bon zanmi. Se kounye a m kòmanse wè nou se de bon zanmi. Wi, Paske manman. se, m poko wè Jean Evens men m wè w. Sa di m konsole. S on nèg m p ap lage mèt nan kenenpòt sa m ap fè a, kenenpòt sa m ta devni. Jezi, ou kòman sipòte, ou kòman sipòte kout pik sa? Non, fò, men kisa n ap fè? M gon ide m ap ba ou. Ah ben ok. Si Pandan w ap di w ap bay mwen ide a, lè m bezwen konsole, ou konnen kote m ale? Ou konnen je a pa twò bon? Wi. Se m oblije mete linèt an mwen. Pou mwen, pou mwen pase kay a menm si m pa byen wè tout. Sa vle di sa e kay misye? Wi, sa se kay a mouche li te konn ap ekri, m pa konnen si e mennaj a, wa di ou ki. Bon, ou konnen se yon nèg ki gen kèk ti, depi l gon ide, se yon kote l toujou ekri l mete dekwa pou l pa bliye. Se yon nèg ou konnen. Gen kèk ti bagay li konn ap eksplike m, sa vle di ou konnen, misye se yon nèg ki fè m konfyans, m fè l konfyans tou. Se yon bon nèg li ye. Flakon m pa gen anyen k rete ankò non. Menm bag maryaj an mwen, bag maryaj madanm nan ou konnen li te mouri. M mete l nan pla li pèdi. Men jounen jodi a bag sèl sa k rete avè tenis yo. Ou wè tenis yo men yo. Ok, ok, ok. Sa vle di tenis, tenis a Maykit, m ap oblije mache, monte desann, m ale nan kazèk, m ale nan veterinè. E pa kazèk, e pa veterinè, nan radyo. Ok, ou di m sa deja, mèsi anpil. E pou m wè si m al jwenn li, men m pa janm ka jwenn li jis jounen jodi. Non, bon. Sa vle di se ou ki zanman l, se ou pou ki rele mwen pou m wè kouman m ap fè. Men sa n ap fè. E m konn tande granmoun lontan yo konn ap di yon pawòl, ou menm tou e granmoun lontan yo, ou ka konn pawòl sa. E ann ale, nou prale nan pye, nou pral nan pye mòn. Pou nou konn sa. M pa konnen bagay sa yo non Flako. Nou pral lakay yon ougan pou m pi klè avè w, pou nou konn sa k ap pase Maykit. Si tout lè sa nou pa janm wè Maykit, ou di m Maykit gen prè de 4 jou pa wè l, fò nou konn sa k rive Maykit. Men èske mwen m pa konnen, èske w ap ka mennen mwen? Èske lè m rive, èske m ap ka jwenn li? Menm ke m pa konnen l, men m gen, kòmsi m gen zanmi m ki m konn tande k ap pale de bagay sa yo, n ap pale avè yo pou n ale. Si se yon ti kòb n ap depanse, nou depanse l pou nou konn sa k rive Maykit. Osinon, gon bagay, si w ta wè Maykit anvan, anvan nou fè sa n ap fè a, si Maykit toutfwa l ta gentan vini, di Maykit pou mwen, menm mwen menm, piga l fè konfyans. Sa vle di menm ou menm ki pwòp zanmi l lan pa fè l konfyans. Pa fè m konfyans pase ou konnen nou konnen yon gwoup de jèn. Nou konn reyini, nou fè yon ti baz, nou konn ap pale de bagay kòmsi pa de avni nou. Granmoun m pap ka sipòte. Non, granmoun. Tande sa m ap di. Granmoun, granmoun. Granmoun, granmoun, granmoun. Gason yo met granmoun sou ou. Vini m di yon pawòl granmoun. E pa, m pa kwè Maykit mouri. Si Maykit te mouri, menm nan nouvèl yo t ap bay di Maykit mouri. M pa ka anyen ankò non. M wè kijan w vin kase men. Ou tande sa m ap di w la? Pou m konsole Flako. Cheri, fò nou mete yon pisin lakay la. Aprè nou fin fè. Li t ap bon vre wi, bebe. Nou mete lè chalè, ou konnen chalè a rèd. Wi, bebe. Cheri. Men, an jwètman, m pa wè ti nonm ki toujou ap anmède pitit fi nou an, Claudia. Pase m wè Claudia ap ba tèt li pwoblèm. Genlè misye gen kèk bagay ki pase l, ti bwa boule sa. Ebyen, genlè lè lòt patnè a te vini an, m te mal resevwa l. Genlè sa misye t ap di a, genlè son bagay. Mon cheri, m toujou wè w ap bay misye bon jan. Mwen, m pa vle wè misye non. Se ti nèg, lòt ti nèg manman l Miami an, ou toujou ap di m se moun ki gen lajan. Men mwen menm, lè moun nan gen lajan, li bon pou nou toule de. Men nou granmoun, nou p ap fin granmoun nèt, nou p ap mal an mize. Lòt ti nèg la manman l Miami, vwayaje, gen rezidans. Enzo, Enzo, Enzo se yon bon ti bagay. Men ti bwa boule a li, li menm si li gen lajan, li pa sanble ak sa. Menm si li pa sanble ak sa, men e pa nou k ap fè chwa pou Claudia. Wi cheri, men mwen te kontan move jan w te ba. Se Mike ki te renmen. Ah cheri, mwen fè yon ti solèy la cho. Ann leve bebe. Solèy la vrèman cho. Ann nou ale nan lonbraj cheri. Ann pran djakout nou pou n ale nan lonbraj. Bon, lè m di sa cheri, bon m di w, mwen menm se pa pwoblèm ke m genyen pou pitit fi pou nou chèche. Se konsa m renmen cheri, lè w sòti avè m. Dèfwa, dèfwa se yon kleren m bwè. Men granmoun, mezanmi, mezanmi. Granmoun fò pa fò, mezanmi, mezanmi, granmoun nan bwè tout bagay sa. Granmoun fò pa prete bwè kleren konsa non. Tande sa m ap di w la granmoun. M te gon bagay, m gon bagay trè enpòtan m ap di w fò m fin di w li. Di Maykit pou mwen, si Maykit ta gentan vini, di menm mwen menm piga l fè konfyans. Pase gon seri de bagay m wè nèg y ap pale nan baz la. Sitou pou nèg ki rele Enso a. Misye pa renmen Maykit menm, misye pa renmen Maykit. Flako èske ou wè, ou wè men pla men mwen wè eta yo devni pou mwen. Pou ap Si m travay, avè pou ap fè. kichòy m ba Maykit pou jounen jodi a m pou kò m sèl. N ap jwenn Pou m wè si m a N ap jwenn Maykit, n ap jwenn Maykit. Flako mwen redi redi. Non granmoun kwa. Waw dat sal di nan kout sèl la la men li pako janm vini sa li ap fè konsa li ap fè zè yo. Wi cheri eskize mwen pou tan pou ti reta m pran. Cheri sak fè sa? Sèl mwen vin nan lap pale anpil nan tèt mwen. Kijan pale anpil la? Ah lap pale anpil nan tèt mwen wap oblije ale paske li pral vin kote mwen. Li konnen m la? M pa kwè men li pral vin la kounya m vle soti pase m pa vle Ok pa gen pwoblèm cheri. pou m nan pwoblèm avèk li. M espere w konprann mwen. Kilè m ap tounen ankò cheri? N ap wè. Talè m ap rele w nan telefòn. Oh Dakò cheri. Enben ok cheri. Dakò cheri. M pa al kondwi non pase Pa gen pwoblèm nan chanm li an la m pa vle. Pa gen pwoblèm baby. Ciao. Ciao baby. Ciao. Ye, entèlijan! Sa k ap fèt menm? M gen la dò. M pa wè w menm papa. Poze. Ou fè sa k bon papa. Ki bò sa menm? M poze m nan blòk. Yo, bon m di w, Maykit menn, m pa tande misye menm baz. M ap chèche misye m pa ka jwenn li baz. E m rele misye nan telefòn, m pa ka jwenn li menm. Wè, kontwòl misye bò isi a menm. Kòm ou konnen ou dirije bò isi a, ou gen tout kontwòl bò isi a menm. Wi. Monchè, reyèlman vre, mwen gen kontwòl zòn nan. Wi. Sa fè 2 moun. Ki mande w pou misye? Ki mande m pou Mikey. Konprann? Yo, kisa w bezwen menm? Ou menm se zanmi l? Ah, monchè, bon zanmi menm. Kòman w rele menm? Jean Evens. Ah, ok. Mwen m se entelijan. Sa vle di, depi nenpòt moun w ap mande sou katye a la, nan zòn nan la, yo toujou di w se entelijan ki gen, ki jere katye a, se mwen ki gen kontwòl zòn nan. Ok. Nenpòt sa k ap tonbe a, se mwen ki konnen. Sa vle di la, Mikey w ap mande m nan, Ou konprann sa m di w la? Mikey w ap mande m nan, m poko, m pa gen kontwòl misye. Ou konprann? Bebe, m sonje lè mwen avè w te mennaj, nou potko menm nan kay kòman nou te konn ap pran ti plezi nou. Men nou pa t ofisyèl konsa non, kòmsi nou pa te gen woulò de sòti konsa, ou konnen paran m yo pa te vle w. Yo pa t ka livre nou sòti konsa. Yo pa t vle m tou, e sa k fè m ap bay ti bwa boule a pwoblèm tou. Paske paran w pa t vle m. Wi kounya nap byen pase. Men mwen menm sa mwen la m pa kwè Claudy ap byen pase avèl. Paske mwen son mwen son timoun, on timoun tou flak flak tou bay nwè, kòm di se bagay ki soti nan mòn. Mwen m pa dakò menm bebe. E pou sa mwen se mari w mwen ye cheri. E mari w mwen ye, ou wè mwen avè w, nou byen viv, men nou gen 25 ans. Lè nou gen 50 ans maryaj, nap fè on maryaj dò. Lè sa son gwo fèt nap fè. Men ti bwa boule sa mwen kap vin la, m pa tèlman enterese a li. Gen lè resanm ke ti misye gen yon pwoblèm ki rive l, ou pa konnen tou nan mache nan baz, li pran pòz levanjil pou pitit fi nou an. Nou pa konnen si e pa si e pa kèk kote yo fout li kèk kout bwa yo touye oubyen yo mare yo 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 dwe tiye vakabon an pase mwen m pa wè l. E m pa vle pou y al ban m pote chaj pou yo konnen se mwen ki konn ap rale zam sou li pou li gen yon pwoblèm non bebe. Hey bagay sa fò w pridan avèk li wi paske ou konn ap souvan ou konn ap rale zam sou ti gason an. Non mwen m rale zam sou li lè l vin lakay mwen men m pa rale zam sou li nan lari non e pou l pa vin lakay mwen m pa gen kras pwoblèm avè l depi l kite pitit fi m nan repo Claudia m pa gen pwoblèm menm si w tande y ap pale de lanati lanati est plus forte que nous mwen menm si se pou ti bwa boule sa lanati pa ka fò li pa ka vin fò pou mwen menm paske m pa dakò ti bwa boule a. Ebyen fò w ta ba Claudia yon gwo presyon tou pou Claudia kite l mwen m pa konnen. Egzakteman. Pou mwen menm, ti nonm ki te vin ap pale de Claudia lè manman l Miami an se li m vle. Ou wè ti nonm sa a? Ti nonm sa a gen nan men l, manman l Miami, papa l Miami, pitit li gen Miami. Cheri, E Claudia k pa renmen l lan, kòman n ap fè sa? Claudia, ou pa ka di Claudia pa renmen l. Lè yon moun pa renmen yon moun, li konn pa renmen l okòmansman. Kon li kòmanse viv ak moun nan, l ap renmen l. Mwen, m renmen misye, mwen m renmen l. Ah men ou se pa ou k ap rete avè l mezanmi. Bon, de tout fason bebe, mwen menm ou konnen m renmen w, m konnen sa m vle se li w ap vle, de tout fason. M ap kite sa la men misye li ti nonm bwa boule sa ki rele Mike la mwen m pa tande pale de li menm. Fò nou ta fon chita pale ak Claudia. Wi fò nou fon chita pale ak Claudia paske nou pa ka lage pitit fi nou nan men nenpòt moun. Bon mwen menm ou di ti gason ki te vini la ou renmen bon mwen m pa renmen. Nou pa renmen l? Mwen m renmen l. M pa renmen l. Mwen m renmen l. M pa renmen l. Mwen m renmen l. Bebe nou pwale. Mwen paske m renmen Mike la tou non men m pa renmen l. Nou pwale cheri nou pwale. Ya nou ale paske lè a rive pou nou kite sa. Dakò baby. Oh! Cheri m nan bèl. Bon kite l, bon kite l. Oh bon bebe de tout fason mwen nou fin patisipe la nan ti sa. Banm diw nan granmoun e konsa nap fè. Ebyen ou konnen m pap ka rete non m te pase wè si m te wè kòman Mikey t ye bon kòm m pa wèl ou eksplike m tout bagay sa yo bon Nap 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 map vin dèyèw ankò. Flaco, ou pa ka kite m konsa pou w pase. Non granmoun ou konnen m pa ka rete la tou. Fò m ale lakay mwen. Tande. Konsole w granmoun, konsole w, konsole w, konsole w. Granmoun ou konnen fò konsole w. M ale granmoun, m ale tande. Konsole w. Tande. N ap ale. M a pase w ankò. Oh Jezi oh gadon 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 lanmò oh M pa gen anyen m rele oh. Ban mwen kleren, si pa mwen kleren m pap dòmi non. Mikey gade ou pa ta fè m sa Mikey, ou pa ta fè m sa. Ou pa ta fè m sa m di w. Plizyè fwa m di w pa vin lakay mwen. Se vagabon sal. Aswè a la m pral tchwe w, m pral fann fwa w. Ou kite fre. Pa bliye abòne avèk chanèl Pierre Jean Baptiste 509 lan e ou pap regrèt.